bonswa, sa depan de a kilè w ap gade videyo a. Jodi a nou vin montre w kijan w kapab dezaktive yon ID. Gen diferans ant retire ID e dezaktive. Men sa vin montre w kijan w kapab dezaktive yon ID. Pa egzanp, ou ka gen yon telefòn nan, ou deside pou reset telefòn nan, epi li vin mande w ID, li vin mande w sa kont Play Store. Li vin mande w kont, li vin mande w kont sa. Sa vle di ke pou lè w kòmsi ou fin dezaktive ID a, pou pa mande w kont Play Store a, paske gen pa tout moun ki konnen. Pa egzanp, ou ka fin chwazi reset telefòn nan, epi ou ale pou ale retire ID a, epi moun nan mande w yon pakèt kòb pou l fè sa, men tandis ke si w te gentan fè sa depi pa avan, sa vle di ke ou ta gentan konnen pou dezaktive ID a. Men se yon bagay ki trè senp, m pral montre w petèt kijan w kapab fè sa. Si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avè l pou pa rate pwochen videyo nou kote nou pral montre w kijan w kapab fè lajan sou Facebook. Nou prale, n ap swiv avè m. M ta swete pou w gade videyo a depi kòmansman jiska lafen. Nou prale avè m, n ap klike nan, nou pral nan meni, n ap chache paramèt, paramèt, la nou make setting, nou klike sou li. Klike sou li. N ap desann, n ap desann anba nèt, anba nèt, pi kote ekran nan nou menm. Nou al nan about phone. Si toutfwa ou wè m pa la pwononse bagay yo byen, si toutfwa ou konnen m pa pale anglè, bon. Tout konnen se kreyòl, fransè. Ya, m panse ke si yon telefòn nan l ap make à propos du téléphone, à propos du téléphone, konsa l ap make. M pa pale anglè, n a konprann, n a klike sou li. Nou antre sou li la, la, se la ap ban nou tou vèsyon, ki vèsyon telefòn nan, ki modèl telefòn nan, epi ki ane l fèt tou, tou sa ladann tou. Nou prale nan build model. Se la n ap klike, m panse si an franse ta la build du téléphone, men piske se an anglè, build model, n ap klike 4 fwa sou li. Piske nou ale, n ap swiv avè m. 1, 2, 3, 4. Ou al di m te gentan devlope l deja. Yeah, know me, you already developer. Yeah, di m te gentan devlope l deja. Ok. Se pa yon pwoblèm, paske mwen m te gentan dezaktive pa m nan deja. N ap swiv avè m. Swiv, swiv sa m ap fè an. N ap tounen. N ap tounen. Ok, nou tounen la. La w al make wè, developer option. Se an franse l ap devlope opsyon. La, li te gentan di m, li te gentan devlope l. N ap klike sou li, n ap antre. N ap antre, n ap desann, n ap desann toujou. N ap desann, n ap desann, n ap desann. Pivote ekran nou an, pivote, pivote. Ok, men ni. Men sa m t ap chache a, se kote w make OEM unlocking. Se la m t ap chache. La, mwen, piske mwen menm gentan aktive l, w ap wè, w wè ti bouton an vin vè, mwen te gentan aktive l, ou menm w ap klike sou li. Pa egzanp, mwen menm m klike sou li la. Sa se kòd telefòn mwen, m antre kòd telefòn nan. N ap swiv la, nou antre kòd telefòn nan, pral make enable. Enable, wè. Enable. M ap klike sou li, ya, wè la, li aktive. Bon, nou di nou mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa, e m panse ke n ap kòmante epi pataje l pou n ka toujou vin avèk nouvo videyo, pwochèn videyo an, kote nou pral montre w kijan pou w kapab.